Kote a, yo di m nan m poko ka jwenn plas la. Men pase patwon an pa ta aksepte tout bagay sa yo pase, ou konnen patwon a kilè l ap antre. Ah, gason pa okipe w. Epi tou, bagay la m te di w pou te fè dèyè kay la mwen te fè li. Bon matant, m pa t ap gen tan matant. Ou wè sa, fòk m t al chache l. E nan pak e bò kote chen an kouche a. Tibwa, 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 tande, tande, Tibwa, tande. Mwen menm mwen pa renmen sa. Paske a chak lè m di w fè yon bagay, ou pa janm fè li, sa kòmanse enève m. Ok, Tibwa. Men matant, matant. Bon, mwen fin pale, mwen fin pale. Men matant, m pa t ap gen tan, pase matant, ou te di m fòk m chèlbè. Pa vre matant? E lè fini tou, sa se bò kote chen an mwen jwenn li. Matant, pase m pa t ap gen tan matant, e ti kochon yo fòk m te ba yo manje. Chen an fòk m te pran swen l matant. Pa di sa matant. Oh, Tibwa, Kòman machin nan pa vle bagay? Sa machin nan ap fè m la a? Men matant, se maten an mekanisyen an fè sèvis nan machin nan matant. Oh. Wi, se maten an. Se maten an. Oh, oh. Ah, mwen matant, pase. Ebyen, ebyen, ok, ok, Tibwa, al ouvè kapo a mwen pou wè sa k gen. E kisa k kapo a ankò, matant? Kisa k kapo a? Ah, devan machin nan, Tibwa. Devan machin nan, ou wè sa mesye a te leve maten an lè l t ap fè sèvis la, e li menm ki kapo a. Kouvèti devan motè a. Ah. Oh! A vle di matant, kisa w konnen m panse? Ki kapo a? Ou sonje kapo maleng ki te sot sou cheval la? Oh oh! Se te kapo sa. Non monchè Tibwa, kapo machin nan. Ouvri bagay la non Tibwa. Li pa ka ouvè non matant. Ah! Ouy. Ok, ale! Ouvri l. Men sa k pase l matant? Men li ouvè wi Tibwa. Ebyen talè. Tout vye mekanisyen sa yo, tout an diferan mekanisyen. Ebyen bloke l bloke. Li tou bloke. W ap tande kounya. Ouf. Maten an m bay fè yon sèvis nan yon machin atann. M gade, m gade. Matant, on valè mekanisyen ki nan machin nan. Menm manje m pa ko manje, jan m bezwen rive nan maryaj sa. Jan m bezwen rive. E matant, tout bagay nòmal? Non, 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 bon, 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 machin nan li pa vle derape. Tibwa, e pa siye konsa non pou di tout bagay. Men tout bagay, bon matant. Se yon mekanisyen m bezwen. Sinon nou p ap rive kote nou prale a, nou pa pral nan maryaj la. Ou pa bezwen siye l Tibwa, se pa vè lakay yo ye, se pa China yo, jan yo di a, ki gen vè sou yo, ou p ap siye. Ou pa, e pa pousyè k ap fè l bon. Anben matant pase. N ap tann yon moun la pou n mande pou yon mekanisyen Tibwa. Oh matant anben twòp tan pase mwen m bezwen rive maten an mwen menm manje ou pa gentan fè. Ey Tibwa. Tibwa men yon granmoun ap vini al mande l pou mwen si l pa konn yon mekanisyen nan zòn nan. Ok mekanisyen nou bezwen wi tonton pase machin matant mwen li gon gwo pwoblèm la etan nou prale nan maryaj epi li kanpe kounya la menm m bezwen li kanpe li tap kouri li kanpe wi li kanpe e m bezwen rive m bezwen manje pase m grangou. Ou genlè manje anpil tou. Papi, èske w konn yon mekanisyen silvouplè nan zòn nan m ka rele vin tcheke machin nan pou mwen? Men son mekanisyen m ye. Mekanisyen w ye? Wi. Son mekanisyen m ye. M pa gen pwoblèm m ap fè kòb la avè nou. Ebyen, ebyen, ok, ebyen, e, sa pou m fè la? Sa pou m fè la? Non, talè, talè, ban m gade motè a pou ou, fò m gade motè a avan. Ba l, ba l pase Tibwa, paske l di fò l gade motè a. Son mekanisyen m ye. Wi. Ok. Ebyen. Sa pou m fè la menm? Talè, talè, fò m teste l depi yon pwoblèm ou di l genyen. Wi. Ok. Oh. Oh, se pa konsa tonton. Oh, son mekanisyen m di w mwen ye, lèse m teste l. An mekanisyen, apa, apa w ap kraze machin nan? Se kale w ap kale l tonton. W ap kraze machin nan? Hein? W ap kraze machin mwen an? Non, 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 se teste m ap teste l. W ap teste li epi e bat w ap bat machin nan? Men granmoun, e pa mekanisyen w ye vre granmoun? Ah e pat konsa m te wè maten an e pat konsa m te wè tonton an te fè l non. Lèse m travay. Chak moun fè afè yo jan yo vle. Lèse m travay. Lèse m travay. Genlè machin nan gon pwoblèm. Kenbe baton an pou mwen. Genlè machin nan gon pwoblèm. Li gen pwoblèm vre madanm. Depi wè m pouse l de kalòt sa li pa rezoud konnen. Men si machin nan pat gen pwoblèm papi mwen pa tap di w anyen e rete l rete. Ban m fè yon dènye bat koudèy pou wè. Lougawou pa vin manje m nan kanpe machin non. Lougawou pa vin manje m non. Machin nan gen pwoblèm wi madanm. Depi w wè m fè sa yo la l pa bon amòtisè kòm zoum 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 zoum, li gen pwoblèm. Men ki pwoblèm li genyen menm? Tonnè kraze m si w pa malad ou gon maladi.